salye tout moun nèt an jeneral. M panse nou abitye a vwa deja, ki se frè nou Philistin Dolvic. E chanèl la nou deja konnen deja, ki se Les Amis de Jésus Christ. Ou menm ki potko ankò abòne, n ap di w al abòne, w ap jwenn tout videyo n ap lage yo. E ou menm ki te deja abòne, nou remèsye w. M panse n ap fè swivi ansèyman nou te prezante w ki sa ki vrè repantans. Apre sa, nou di w ki sa ki ka rive yon moun ki pa repanti. E kounye a n ap di w pwomès tout moun ki chwazi repanti. Sa vle di, ki pwomès, ki garanti, ki privilèj yon moun ka jwenn lè li repanti. Apre nou fin wè ki sa ki ka rive yon moun ki pa vle repanti, kounye a nou wè pwomès Bib lan bay moun ki dakò repanti. Premyèman, yon moun ki dakò repanti, li jwenn padon Bondye. Pa gen yon moun sou latè ki ka sove san Bondye pa padone peche yo. Pou yon moun jwenn padon Bondye, fòk li dakò repanti. Sa vle di, san repantans, pa gen moun ki ka sove. Sèl kondisyon pou yon moun resevwa padon Bondye, Bondye pa ka padone yon moun si moun sa a pa sispann fè sa ki mal. Daprè Ezayi 55, vèsè 7. Sa vle di ke pou jwenn padon nan men yon moun, fòk ou pa fè labi ankò. Sa vle di, yon moun ou te pile, ebyen, ou mande l eskiz, lè sa ou pa kontinye pile l. Ebyen, se menm jan an tou, pou jwenn padon nan men Bondye, fòk ou sispann fè sa ki mal. Kondisyon pou jwenn padon an, se kite peche. Kondisyon pou jwenn padon an, se repanti. Kondisyon pou jwenn padon an, se chanje konpòtman, chanje konduit, chanje tanperaman. Se kondisyon sa yo w ap jwenn padon an. Sa fè li di se pou mechan yo kite move chemen y ap swiv lan. Se pou malveyan yo wete move lide k ap travay nan tèt yo. Se pou yo tounen vin jwenn Senyè a ki ka gen pitye pou yo. Se pou yo tounen vin jwenn Bondye nou an, paske l ap padone tout sa nou fè. Sa vle di, pa bliye non tou, premye bagay ke yon moun ap jwenn lè l chwazi repanti, lè l dakò repanti, lè l dakò kite peche pou l vin jwenn Bondye, li jwenn padon. Daprè Travay 10, vèsè 43. Daprè Women 10, vèsè 9. Daprè 1 Jan premye, vèsè 9. Sa vle di, w ap jwenn padon nan men Bondye lè w konfese, lè w repanti, lè w kite jan de vi w t ap mennen yo, enben, w ap jwenn padon nan men Bondye. Dezyèm kado w ap jwenn lè w dakò repanti, dezyèm pwomès, Sentespri kòm kado. Daprè Travay 2 vèsè 38. Pou yon moun resevwa Sentespri kòm kado, fòk li repanti. Pou yon moun resevwa Sentespri Bondye kòm kado, fòk moun nan repanti. Poukisa? Paske kote ki gen peche, Sentespri Bondye pa demere la. Sentespri Bondye se yon bagay ki pwòp, se yon pèsonaj. Sa fè w nan Efezyen 4, nan vèsè 30 lan, li di, Pinga nou atriste Sentespri Bondye nan lavi nou. Sa vle di, a chak fwa ke mwen menm, ou menm, kèlkeswa moun k ap tande nou nan lè sa a la, ki ta fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, ebyen, Sentespri Bondye atriste. Sa vle fòk nou pa fè bagay pou n atriste Sentespri Bondye. Sa vle di, pou jwenn kado a, fòk ou repanti. Sentespri kòm kado, fòk ou repanti. Pou jwenn padon, fòk ou repanti. Sa vle pou montre w, repantans lan li enpòtan nan lavi nou menm ki se kretyen. Li enpòtan pou ou menm k ap tande nou. Sa vle di, si w pa repanti, ou p ap jwenn padon. Daprè Ezayi 55, vèsè 7, Bondye pa ka padone yon moun si moun sa a pa sispann fè sa ki mal. Sa vle di pou w jwenn padon nan men Bondye, fòk ou sispann fè sa w t ap fè a, ki pa t nan volonte l, ki pa t fè l plezi an, fò w sispann fè l. Lè sa w ap jwenn padon nan men Bondye. E pou w jwenn Sentespri, fòk ou repanti, paske Sentespri pa demere kote ki gen peche. Non, Sentespri Bondye pa demere kote ki gen peche. Sa k fè aprèmidi an, non li se Sentespri, sa vle di li pa tolere peche. Se sa k fè nou dwe byen jere kado sa a Bondye ban nou. Veye pou nou pa atriste Sentespri, daprè Efezyen 4, vèsè 30. E veye tou pou pa etenn Sentespri, daprè 1 Tesalonisyen 5, le vèsè 19. Tande sa pawòl Bondye di nan Galat 5, vèsè 16 a 19. Galat 5, vèsè 16 a 19. Se poutèt sa, men sa m ap di nou, Kite Lespri Bondye dirije lavi nou. Pa obeyi ak egzijans kò nou. Kò gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye. Konsa tou, Lespri Bondye gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Se de bagay ki pa mache ansanm menm. Se sa k fè, nou pa ka fè sa nou vle ak kò nou. Men, si Lespri Bondye k ap dirije lavi nou, nou pa anba lalwa ankò, se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Apòt Pòl ap egzòte nou pou nou kite Lespri Bondye dirije nou lavi nou, pou nou pa obeyi ak egzijans kò a. Y ap viv dapre egzijans kò a, ki se lachè. Vèsè 19 lan di, se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Li fè moun fè imoralite, malpwoprete, vye vis, banbòch, se sa yo ke egzijans kò a fè moun fè, maji, yonn fè lòt lènmi, fè kont, fè jalouzi, fè kòlè, anvye sò lòt, tafyatè, yo saf. Pou fini, lis apòt la di ak yon bann lòt bagay ankò y ap fè. Enben, apre tout sa Bib lan sot site moun k ap viv dapre egzijans kò a fè, li gen yon bann lòt bagay ankò yo ka fè. Pami lòt bagay moun ka fè viv dapre egzijans kò lachè ka fè a, nou konsidere de ladan yo k ap ravaje legliz lakay, legliz lokal jodi an la. Legliz nan syèk prezan sa a, legliz nan venteyinyèm syèk sa a, chanje koulè ki se douko. Moun k ap douko, k ap chanje koulè yo. Abiye yo yon jan ki pa kòrèk. Sa vle di, gen anpil moun ki chanje koulè, k ap abiye yon fason ki pa fè Bondye plezi. Andeyò de sa yo sot bay yo, enben gen de bagay nou ka ajoute. Moun k ap chanje koulè, moun k ap abiye yon jan ki pa fè Bondye plezi. Yon moun k ap chanje koulè se yon moun k ap viv dapre egzijans kò a. E moun sa a, se paske li pa fyè de tèt li. Tande ki jan yon salmis ap leve Bondye paske li fyè jan Bondye kreye l lan. Dapre nan Sòm 139, vèsè 14, salmis David di, Je te loue, c'est que je suis une créature si merveilleuse. Toutes tes œuvres sont admirables. Ay, dapre vèsè sa a, yon moun k ap douko se korije l ap korije Bondye. Sa k pi rèd la, lidè ap douko fidèl oblije ap douko tou. Apot Pòl di Timote, Se pou yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan w pale, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye, dapre 1 Timote 4, vèsè 12. Lidè, ou dwe yon egzanp pou moun w ap dirije yo, sispann douko. Manm legliz, ou se yon limyè pou moun ki nan mond lan, sispann chanje koulè. Matye 5, vèsè 14. Yon moun k ap douko, li pa fè pati moun ki nan wayòm Bondye. Se nan wayòm Satan li ye. Poukisa? Paske, wayòm Bondye se moun orijinal ki ladan l. Se Satan ki sèvi ak fotokopi. Wayòm Satan chita sou manti. Tout moun ki chanje koulè, yo nan manti ak tèt yo. Ebyen, yo nan wayòm Satan. Wayòm Bondye chita sou verite. Tout kretyen ki rete orijinal yo nan verite. Ebyen, yo nan wayòm Bondye. Epitou, sa Bondye kreye bon, lè l fin kreye lòm, men li di sa bon nèt, daprè Jenèz premye vèsè 24 a 31. Ebyen, antanke kretyen, ou pa gen dwa ap chanje koulè. M panse ke nan yon pwochèn ansènyeman, n ap vin pale w de abiye yon jan ki pa kòrèk yo. M panse nou gen nan yon pwochèn ansènyeman, n ap vin pale w, lè yon moun abiye yon jan ki pa kòrèk, ebyen, li pa fè Bondye plezi. Mwen te kontan pou m te prezante ou ansènyeman sa a. M espere ke w ap tande l avèk swen e w ap pratike, e w ap mete yo an pratik, w ap aplike yo, e y ap ede w grandi. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Se te zanmi w, frè w Philistin Ludwig. M renmen w anpil. M konnen ke w renmen m, e Bondye renmen w plis pase m. Rete avè m.